cheri, ou konnen w gon bèl bouboun. Sa rele womans seksyèl. Cheri, ou konnen m renmen manyen bouboun ou. Fi ap travay. Fi a konnen l gon bagay gason an renmen. Annik ou monte sou bouboun nan. Aba. M la dèyè pòt la m ap koute wi, nou mèt wè m pa pale, m la dèyè pòt la m ap koute, m ap ranmase zen. E sa fè ri, men se vrèman. Anmwe! Anmwe! Ou parèt cheri? M bezwen w. Ouvè pye w aswè a la. M pap dòmi konsa non. M pa ka dòmi. Cheri, ou konnen w gen bèl kwis. Mwen renmen wè kwis ou. Cheri, aswè a menm si nou pap fè penetrasyon, men ban m fè yon ti ba w dwo ladan l. Woy! Woy, m pa t tande sa. E sa fè ri, men se. Depi yon gason pa renmen mòde bouboun madanm ou nan womans, ou manke gason. Pa konn ou pa renmen fè sa? Ah! Woy! Wi, woy, m pa t tande sa. Silans. Womans seksyèl la, madanm nan ap pase bò kote w konsa. Epi pou l fè w sa. On gason, kòman w fè madanm ou ap pase bò kote w pa tape l? Pa konprann, pa konprann. Li nan machin avè w. Ou ka bo tete a. Tout sa yo se, ou pa konprann kòman n ap viv la nou menm. Woy, woy, m pa t tande sa. E gason k bay tete fòm. Tete fi a pa fèt, li pa fèt pou timoun. Bon mwen, bèl madmwazèl sa, de tete sa yo, m konn, pandan li Etazini, m konn l mande kòman tete m yo ye. Li di m papi yo byen, yo sonje w. Paske li konnen, li konnen se pou mwen yo ye. L ap pwòpte yo pou mwen. Gad on entènèt. Lè lè a va rive, m ap prete on moun li pou fè on aktivite. Èske w tande? Pou l fè sa w pa ka fè. Wè, pou l fè sa m pa ka fè a. Sa w pa ka fè, levanjilman palan. Ou tande? Cela veut dire que, men imedyatman m fin marye, m prete on moun li, li pa pou li ankò. Li gentan pa, li pa t janm posesè. Li te on pòtè. Imedyatman m bay on moun li, sa m pa ka fè a, sa m pa dwe fè a, sa lanati, Bib pa ban m dwa pou m fè a, kounye a la, m chèche on bon frè, m di, fè travay la pou mwen. E sa fè ri, men se vrèman. Kounye a la, si l vin di m papi tete m ap fè m mal, lè m fin marye, m ap di, bon, travay la byen fèt. Se pou yo travay tete a, pou ba l fòm, comme a dit le frère Sergo. E sa fè ri, men se vrèman malere. Sekirite seksyèl la, sa vle di, fi a bezwen moun ki pou manyen klitoris li. Anmwe! Anmwe! Li pa ka e li k ap manyen klitoris. Se li k ap manyen klitoris, sa rele mastibasyon. Anmwe! Ou pa konn sa rele pozisyon kwaze a? Montre nou pozisyon kwaze a. E sa fè ri. Kanpe la, kanpe la. What? Men pozisyon kwaze a. Ou gen sa. Ou gen sa. Epi de aparèy yo rankontre ansanm. Ou gen sa. Bagay serye. Ou wè li? Sa vle di ke fòk sèks la, e sa Bib la di pou rejwi madanm ou. Non, se pa yon sèl kote ou kouche sou yon kabann, yon sèl bò. Bagay la gen plizyè.